Abidji, sa k pase? Kòman sa k pase a? Sa k pase? Sa k pase? Ou kwè w te mande m renmen? Ou kwè m te mande w? Yeah, ou kwè w te mande m renmen? Sa mande renmen an vle di? Ou te mande m renmen. Sa vle di, menm pasyans ou pa genyen? Kòman m pa gen pasyans lan? Menm pasyans ou pa genyen? Ou mande m renmen, ou pa menm tann mwen reponn ou menm. Gentan w ap fè laviwonnbdede la avèk yon fanm Papichi. Se kòman ou fè konsa? M fè 1 an m ap koze avè w, ou pa janm reponn mwen, m pa t ap janm fè vi m. E pa mande w t ap mande m renmen? M pa t ap janm fè vi m. Èske pa mande w t ap, bon m di w, e pa mande w t ap mande m renmen? Nou renmen. Nou renmen. Bon Papichi, Papichi, kounye a la nou pral fè laviwonndede, m pral monte sou ou. Nou renmen. Papichi, m pral mache, m pral mache pou mache dèyè m. M pral kouri pou kouri dèyè m. Papichi, nou renmen. Nou renmen. Kòman? Papichi, a pa. A ou pa kouri dèyè m, Papichi. Kòman pou m kouri dèyè w la? Mache dèyè m, m di w nou renmen. Bon, m ta koze avè w, pa wè te mare w. Papichi, kote m? Anfas mwen la, Papichi. Papichi, ann ale. Papichi ap mande m renmen lontan. Kounye a nou renmen. Papichi, ann ale. Papichi. Fè ti jwèt avè m tou, Papichi. Nou renmen. Papichi, ann ale. Papichi, eh, Papichi. Papichi.